ANH 17, ki se inik sendika ke lapolis la genyen ladan l pou defann dwa polisye. E nan kouran sa a, m ap pwofite, n ap pwofite denonse abi ke y ap fè, abi dotorite y ap fè sou manm sendika yo. Lè nou pran Carlo Saint-Oreste, ki se konseye sendika a, jounen jodi a, ki pa lib vrèman. Nèg yo mete l an kaval e yo transfere li byen lwen, yon fason pou yo kapab, m pa konn si se pou yo kapab asasinen l. N ap denonse abi ke entimidasyon y ap fè sou mwen menm ki se delege SPNH. Entimidasyon, divèsyon k ap fèt, swa pou arete m, swa pou ta asasinen m. M ap di ke avèk laprès, yon sendikalis se pa yon moun ki pè batay. Yon sendikalis se yon moun ki konpòte l an gèrye, an sòlda. Dans le respect des normes, dans le respect de la hiérarchie. E n ap denonse tou, nou gen delege sendika ankò ki se Saint-Hilaire Rotzel, ke jounen jodi a nou wè a nos jours, enspeksyon jeneral kontinye pou fè abi pouvwa, abi dotorite sou li toujou, kòm delege sendika. Jounen jodi a m ap denonse sa. E nou gen anpil lòt manm, nou gen Yanick Joseph, ki se ansyèn CG sendika a, jiska prezan, nèg otorite nou yo mete l an kaval, paske l t ap batay pou yon bagay ki jis, t ap batay pou polisye te rale yon souf yon jou. Jounen jodi a, nèg yo mete Yanick an kaval. E nou mande, n ap denonse sa pou nèg yo, pou lajistis degaje yo, pou yo leve arè de depa yo te mete sou do Yanick kòm ansyen CG sendika a. E nou p ap rete dòmi, SPNH ap kontinye travay dans le respect des normes, paske nou se yon sendika, nou pa gen pou n pè, e nou se inik sendika ke polisye yo te batay pou li, pou yo kapab jwenn yon vi miyò, e nou asire yo, n ap batay pou yo jiskaske yo jwenn sa ke ki revyen yo de dwa. Mèsi bokou. Non pa mwen se Jeffa Guerby, youn nan delege SPNH la. E se sitou, nou gen ankò Monbrun Gédéon, ki se youn nan delege sendika ankò. Pèsekisyon pi rèd. E jounen jodi a, nèg yo fann sendika a avèk transfè. Ò, pandansetan, chat sendika di konsa ke, yon fwa yon moun fè pati de komite santral SPNH la, li pa gen dwa a transfè. Li dwe rete nan zòn anviwonnan yo pou yo kapab desèvi sendika a, pou yo kapab travay pou polisye yo. E jounen jodi a, n ap gade pou nou wè, gen anpil pi fò manm komite yo, yo transfere tout andeyò. Yo depeyize yo byen lwen. Se yon fason pou ta fann nou. N ap di nèg yo se byen konte, mal kalkile. Paske on a un papier légal. Se yo ki te ban nou l, e polisye yo te goumen pou sa, e yo ban nou l. N ap mande yo pou yo respekte papye legal ke nou gen nan men nou an, pou nou batay pou polisye yo. E polisye yo rete trè veyatif, e jounen jodi a, si yon polisye pa nan gang, li pa nan kidnapin, li pa nan vòlè, pa gen pèsòn ki gen nil dwa pou fè yon polisye abi ki pa nan gang. E yon polisye pa vòlè, ou pa gen dwa jounen jodi a pou fè l abi. Yo batay pou yon sendika ki la pou defann yo, e n ap kontinye defann yo. Yon polisye pa nan kidnapin, pa gen nil dwa pou yo fè yon ak de represyon sou polisye sa a, pou entimide l, pou anyen. Yon polisye ki fè yon bagay ki pa sa, enstitisyon an la, gen yerachi, y ap konvoke l pou yo pini l pou sa l fè a. Men pou sa l pa fè, negatif. Sendika la, SPNH 17 li la, l ap goumen pou polisye yo, e yon jou, yon jou, jan Saj konn di a, ki se pòt pawòl la, ke m te bliye site non l, ke y ap pèsekite a, nèg yo, Saj, l ap reyentegre jan n te revoke l la. Revokasyon ilegal e abitrè sa a, nou p ap pran l. E tout tan ke Saj pa entegre, m ap di nou sa klè, batay reyentegrasyon ap fèt pi rèd e fò l reyentegre pou l vin travay pou polisye yo.